Atis ayisyen sa sakaje peyi Brezil, pa gen moun ki tonbe sou videyo sa pou yo pa kite yon kòmantè. E ou pral sezi tande kisa misye li menm li arive fè. Sitwayen sa ke wap gade la, misye se yon atis. Non misye se Dady Simon. Depi 2019, misye t ap etidye nan inivèsite sa ki se UNILA. Misye t ap etidye Lettres, Arts et Médiation culturelle. Ebyen nan jou ki sot pase la yo, se te dat pou misye li menm li gradye. Misye poze yon aksyon nan gradyasyon sa, aktyèlman la se tout brezilyen k ap felisite misye pou aksyon sa ke li menm li arive fè a. Misye fè fyète peyi Dayiti, misye leve kilti ayisyen an pi wo e misye fè yo bat bravo pou drapo ayisyen an. Men ou konn kisa ki fè m mal lan? Lè w ap gade pwòp ayisyen parèy nou k ap denigre, k ap pale misye mal. Ebyen nan videyo a se sa ke nou menm nou pral eseye eksplike w la. Kisa misye li menm li te fè? Ki entèpretasyon ke nou menm nou kapab bay? E èske tou moun k ap pale misye mal yo, yo gen rezon pou sa? Kontinye gade videyo a pou pa rate yon evedman parèy. Ebyen, se pandan ke misye t ap gradye nan jou ki sot pase la yo, jeneralman nou konnen nan gradyasyon, lè moun yo ap gradye se toujou bèl vès, bèl pantalon nan kilti nou ayisyen, pou n kapab mete bèl tòj sou nou, pou n santi ke nou menm nou fyè, nou pral resevwa diplòm fen detid nou. Men misye li menm li te deside fè yon bagay ki diferan. E se sa ki mete tout pale anpil sa aktyèlman la. Jan ke w kapab ap gade l lan imaj yo la, w ap wè misye k ap moute sou sèn nan, ki pral resevwa sètifika l oubyen diplòm li. Lè moun panse ke misye pral moute ansanm avèk tòj, bèl rad, bèl tèt vès, se rete yo rete yo gade misye abiye menm jan ansanm avèk yon peyizan, rad kilti ayisyèn nan sou li, sa arive enpresyone anpil moun, jan ke ou menm ou kapab gade l nan videyo a la. Nou te kapab di, pou yon fwa, yon Ayisyen fyè paske l se Ayisyen. Gade byen pou wè kijan sa li menm l ap pase la. Misye k ap moutre chapo pay li nan men l, rad peyizan l sou li, pye atè, l al pran benediksyon fen detid li nan inivèsite sa nan peyi Brezil. Ebyen videyo sa petèt ou wè k parèt yon bagay ki senp lan, se pa de viral li pa viral sou TikTok la. Kote ke gen anpil Ayisyen ki kòmante videyo sa, gen anpil Ayisyen ki bat bravo, anpil Brezilyen bat bravo, men se konsa tou gen anpil Ayisyen tou ki di misye te sal, misye chankanny, misye pa byen reprezante peyi an. Donk, èske ou menm ou panse se sa ke li menm li te ye tout bon vre? Nou pral eseye fè w konprann fenomèn nan. Pou moun ki pa p viv nan peyi Brezil, jan misye abiye an li pa gen anyen pou wè ansanm avèk fason ke moun Brezil gradye. Se toujou prèske menm reyalite ansanm avèk peyi Dayiti, se toujou bèl rad yo, bèl kostim, byen bèl. Se konsa ke etidyan Brezil ale nan gradyasyon. Men misye li menm li te arive kebla tout pwotokòl yo nan sousi pou li te kapab leve peyi Dayiti pi wo, fè drapo a leve pi wo. Gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan. Ebyen, gen yon bagay ki kache dèyè aksyon sa misye fè a, petèt ou gen dwa pa konprann. Non m se Dady Simon, mwen fèt Gonayiv, etidyan nan Brezil, anfèt fòme nan Brezil. Avan tou, mwen gen 10 an sou teritwa brezilyen an. Se yon plezi pou mwen, kòm yon moun ki fòme, pou pale avè nou yon ti kras konsènan tout diskisyon k ap fèt sou entènèt la apati de gradyasyon mwen. Mwen etidye Lettres, Arts et Médiation culturelle, sa vle di la mwen gen tit medyatè kiltirèl. Se te yon plezi, se te yon onè pou m te resevwa grad sa paske nan mwen menm, mwen te yon medyatè kiltirèl. E avan m te pran grad la, m te fèt yon medyatè. Sa vle di la m potko gen tit la. Bon, diran moman sa, se te yon moman vrèman enteresan avèk nan yon nouvo mond lizofòn, paske pòtigè pa lang pa nou, se lang brezilyen, lang pòtigè, lang moun ki soti Gine Bisaw, moun ki soti Kabovè, Kapvè, moun ki soti Mozanbik, elatriye. Bon, se te yon chans pou m te etidye pandan 4 an nan lang sa. Se te yon sik ki te vrèman enpòtan pou mwen menm kòm medyatè, kòm yon pent, powèt, elatriye. Bon, anfèt, mwen te deside pran diplòm mwen an kreyòl. Sa vle di la, parèt kòm yon Ayisyen, paske yon Ayisyen gen yon jan ou prezante. Chak nasyon gon jan ou prezante. Yon Ayisyen natif natal gon jan ou prezante. Nan sans sa, se sa k fè mwen menm tou mwen te pran desizyon apati de tout sa k ap fèt ann Ayiti pou m di wi m se Ayisyen. Ayiti pa mouri paske li gen moun k ap panse pou li toujou. Chak nasyon gen fason pa l pou prezante, tankou si w ap gade yon Siryen, yon Azyatik, yo menm lè yo parèt yo pa nwi pou yo vini avèk gwo rad yo, tèt yo mare, figi yo mare, sa se konsa yo prezante, oubyen yo reprezante. Enben mwen menm, nan sans sa, mwen te deside fè sa, pou pran diplòm mwen an Ayisyen natif natal. Bon, mwen pa, mwen te konnen sa ta pral fè gwo bri, e mwen fè l, mwen kanpe dèyè l. Mwen fè l, mwen kanpe dèyè l. Mwen fyè ke m se Ayisyen, mwen fyè ke m soti nan tè yo rele manman libète a nan mond lan. Men, èske l te nesesè tou se fason sa pou misye li menm li t al reprezante, pou l t al pran diplòm nan kote ke li kraze tout pwotokòl petèt ki te kapab genyen nan gradyasyon sa, oubyen l pa abiye menm jan ansanm avèk tout moun? Èske l te nesesè? Gen moun ki kapab gen rezon sou pwen sa, e konsa tou, gen moun ki p ap gen rezon. Men lè ke ou menm w ap byen gade, kèlkeswa fason ke yo te kapab mete l lan, Piske pa gen okenn règ ki entèdi sa ke li menm li fè a, nou pa wè pou ki rezon yon moun oblije ap joure misye. E lè n ap konsidere peyi Brezil yon peyi ki osi di konsa yon Ayisyen fè tout efò sa, li rive nan dimansyon sa, depi ke l pa fè yon bagay ki mal, tout moun se bravo l ta sipoze bat. E youn nan drapo ke li menm li pote ki rep. E youn nan drapo ke li menm li pote se drapo Ayiti an, sa vle di se peyi an ke li menm li t al reprezante, nou menm etanke Ayisyen nou te sipoze bat bravo pou sa ke li menm li fè a. Men malerezman gen moun ki kont sa, gen moun ki pou sa. E ou menm k ap gade videyo a, kisa ke ou menm ou panse?